Why people don't stay longer together? Because they don't do things together. Poukisa nou wè jodi a anpil moun ki marye pa rete si long jodi a? Nou kapab di paske yo pa fè choz yo ou bagay yo together, ansanm. Se youn nan kle lòske lè w marye ou fè tout bagay yo ansanm, together, avèk patnè ou. Kisa ki fè maryaj yo kraze fasil? Paske ankò, you don't do things together. Nan yon maryaj, nan yon konjwen k ap viv together, nou pa sipoze fè bagay yo separe. Nou pa sipoze egoyis. Nou pa sipoze divize. Paske, ann mete tèt nou byen. Bon Jezi la ini nou ansanm. Li pran mesye a sou bò pa l, li pran madanm nan sou bò pa l, epi li mete yo ansanm. Yo vin fè yon sèl. Kisa yon sèl vle di? Yon sèl. So, nou chak pa sipoze ap fè afè nou separe. Si gen youn nan kle, youn nan rezon ki fè le pli souvan anpil maryaj brize or divòse or pa rete si long, se paske gen egoyisite nan mitan yo. Paske nou pa fè bagay yo together. Ou pa sipoze separe. Afè madanm ou gen afè pa l, mesye a gen afè pa l. Sa se yon bagay k ap kreye divizyon. Ou sipoze gen yon tèt ansanm avèk madanm ou, avèk mari ou. Nou pa sipoze divize. Nou pa ka di, sa se pa m, sa se pa m. Pa gen moun antre nou ki gen afè pa nou. Pa gen youn ki di, sa se afè pèsonèl mwen. Lòske w marye, monchè, lòske ou marye, ma chère, ou pa nan afè pa w ankò. Se premye bagay pou mete nan tèt ou. Ke ou menm madanm nan, ou pa sipoze egoyis ankò. Ou menm mesye a, ou pa sipoze egoyis ankò. Nou sipoze gen tout afè nou ansanm. Èske ou konnen, ou pa ta dwe marye avèk yon fi, ni marye avèk mari w nan kay, pou nou chak ap gen kanè diferan. Oubyen, youn gen yon lòt kanè, lòt la gen yon lòt kanè, youn pa konnen. Bon, ou dekwa te gen kanè w, si w vle gen kanè pèsonèl ou, ou gen kanè together. But, mesye a sipoze konnen l. Madanm nan sipoze konnen l. Sa yo ka bay yon pwoblèm. Ou pa konnen, lè w marye avèk yon moun, nou youn sipoze ede lòt. Si madanm nan pa gen tan, li busy, l ap travay, l ap fè something else, ou sipoze ede l nan kay la. De mèm ke, lè mari a pa la, madanm nan sipoze ede l. Se youn ki take care pou lòt. Take care timoun yo together. Pa bliye, lòske w marye, tout mantalite timoun ou te gen, jèn, lè w te jèn gason, lè w te jèn fi, lè w te gen mantalite pèsonèl oubyen konplèks ou te gen, lè w te pi jèn, ou bezwen shake them off. Shake it off. Paske ou pa ka antre dans le mariage avèk mantalite sa. Ou pa sipoze nan maryaj ou kote ke ou pa respekte mari w, ou pa respekte madanm ou. Nou sipoze youn ba lòt respè. Youn fè lòt konfyans dans le mariage. Paske nou marye, nou fè yon sèl. Youn pa sipoze gen sekrè pou youn, pou lòt. E nou wè youn nan gwo pwoblèm ki genyen kounye an sitou, anpil moun gen pwoblèm sa yo. Nou wè pwoblèm telefòn, se youn nan pwoblèm ki bay, ki egziste sèjousi. Nan telefòn. Sitou avèk pil sosyo sa yo ki gen la. Sosyo medya yo, nou te kapab di. Fi a, telefòn li, li gen yon sekrè. Li gen yon passcode sekrè. Mesye a, telefòn li, li gen yon sekrè. Li gen yon passcode sou telefòn li. Bon, m pa di w pa gen passcode. Ou ka gen passcode ou. Men madanm ou sipoze konn passcode la. Mari w sipoze konn passcode la. Ou ka pa mete yon passcode, petèt si telefòn ou pèdi pou lòt moun. Men at least, madanm ou ka al nan telefòn ou. Mari w ka al nan telefòn ou. Ou ka gen fason feu vert. Li pa sipoze pa konn passcode ou. Kòman, m twouve sa dwòl. De moun ap viv nan kay pou toulède moun yo ap viv tankou etranje. Se sa ki kreye divòs. Se sa ki kreye pwoblèm. Mari w sipoze ka al nan telefòn ou lè l vle. Pa gen sekrè ankò, kou moun yo di. Pa gen sekrè nan bagay yo ankò. Depi w marye, pa gen sekrè pou konjwen an ka avè w la, pou patnè an ka avè w la. Pa gen sekrè. Se yon sèl ou vin fè. Depi w wè gen bagay sa yo dans le mariage, maryaj la pa ka rete. Depi w wè gen twòp sekrè, vin gon afè de mi konfyans. Moun youn pa fè lòt konfyans. Depi w wè gen sekrè dans le mariage, youn gen sekrè pou lòt. Fi a gen sekrè pa l, mesye a gen sekrè pa l. Gon bagay k ap kache youn pou lòt. Something will be wrong. Something is wrong somewhere. Konnen maryaj sa yo p ap dire oubyen ap gon pwoblèm. Pa sipoze gen yon kachotri. Si w vle marye, si w vle gen yon patnè, si w vle gen yon konjwen, yon moun pou viv nan kay, gen de mantalite ou fèt pou shake them off. Shake them off. Retire yo nan espri w. Ou pou vin marye avèk yon moun, nou fè yon sèl. Se premye sa pou met nan may ou, nan tèt ou, ou menm mesye, ou menm madanm. Tout konplisite, tout konplèks ou genyen, retire yo. Ede madanm nan nan kay la. Cook, clean, do thing. Pa gen konplèks, pa gen chèlbè. Sa pa vle di ou pa chèlbè, pa gen chèlbè nan sans konplekse. Do what you got to do. Paske ou bezwen sove maryaj ou. Kon m konn di deja, pa bliye ke youn nan pi gran ènmi maryaj se Satan, le diable. Paske li pa renmen maryaj. Li pa renmen inite sa. Toujou ap fight li. E sa fè ke li antre yon pakèt ti detay nan may mesye a, nan may madanm nan, jis pou l mete yon divizyon. So, se anpil nan nou menm ki marye, premye bagay nou te gentan met nan may nou, nou gentan konnen lènmi, le diable, Satan, li pa renmen le mariage. Paske sa pase Jezi, li marye avèk church li. Se menm jan ou menm, ou marye a madanm ou. Satan toujou ap bat pou l kraze legliz. Ebyen menm jan l ap kraze le mo ini an, mo maryaj la. Lènmi pa renmen sa. Sa fè kòm kan di w deja, e sa fè ke ou konn wè dans le mariage, wè zanmi, pafwa ou konn marye, ou konn gon bon zanmi. Osito ke w marye, ou menm fi a, osito ke w marye, ou menm gason, ou konn wè gen fwa gen kèk zanmi ki rale kò l sou ou, oubyen gen kèk zanmi ki vin pa tèlman renmen w. Gen kèk fanmi tou pafwa ki ap bay kèk pwoblèm. Pafwa konn menm rive se manman w, pafwa konn menm se papa w, pafwa konn se kèlkeswa fanmi. Ben, se travay Satan li ye. Paske li pa renmen. Ou sipoze met just sa nan may ou. Si w met sa nan may ou, gentan konnen nan may ou ke lènmi pa renmen lè moun ini, w ap ka konbat li. Paske ou gentan konnen gen anpil bagay k ap fèt, se yon taktik li ye. Se yon teknik lènmi ap fè. Si w gentan konnen teknik la deja, epi w ap konbat le mariage ou. W ap konbat votre mariage. Epi kle a se priye. Paske maryaj la egal avèk bagay Bondye totalman 100%. Paske si w priye Bondye, l ap kenbe maryaj ou. Si w priye Bondye, l ap ba ou estrateji kòman pou jere fwaye ou. Ou pa marye pou divòse. Li pa fè bèl. W ap marye 1 fwa, 2 fwa, 4 fwa, 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa. That's crazy. Pa bliye chak fwa w divòse, li kreye yon pwoblèm mantal nan ou menm. Paske, epi ankò sa ki enpòtan, lè w marye, lè w divòse a yon moun al pran lòt moun. Si w gen menm konpòtman, menm kalite a, se menm bagay la. Sa fè ke w wè moun nan lè l marye, Ou wè l marye, le pli souvan l kontinye ap marye. Li marye yon fwa, marye a de fwa, le pli souvan se de fwa se nan ou menm li ye. Paske menm moun ou te gentan marye, premye moun ou te gentan marye, ou te renmen, ou te gentan fè bon maryaj la. Se gon rezon ou te fè l. Enben, si w divòse ak moun sa, lòt moun ou pral vini an, pi izi toujou w ap divòse avè l. Sa fè ke nan premye maryaj ou, se konbat pou mande Bondye pou konbat li, pou pran fòs ladan l. Epi, kle a m sot di w, pa gen sekrè antre nou menm. Gen de fwa ou divòse, se yon bagay senp ki fè w divòse. Si nou anpil nan nou menm nou te chita, nou kalkile, nou fè yon tout pak nan nou menm. Pafwa w ap di, pou ki rezon m fè kont sa? Pou ki rezon m pale anpil sa? Pou ki rezon mwen di sa? Pou ki rezon? Ou t ap rezoud bagay yo. Se paske nou pa janm fè yon retwo nan nou menm. Ki fè ke maryaj yo pafwa kraze pou nothing. Pou nothing. Paske nou youn pa vle pliye. Gon pwoblèm sitou Ayisyen. Bon m kapab di an jeneral lòm yo pa vle imilye yo. Le pli gran sekrè dan le maryaj. Aprè pou pa gen sekrè pou lòt la, le pli gran bagay pou genyen lè w marye se aprann pou youn enb. Si w pa gen enb, paske Bondye renmen lè w imilite. Lè w imilye w. Vwala le mo. La Bib la di, li pa renmen moun lè w twò oten. Se menm jan, oten nan sans se nan tout bagay. Lè w marye, ou pa sipoze twò oten. Ou sipoze imilye w. Enb, nan sans ke aprann padone, aprann forget. Padone vit. Di cheri, yes, I understand. It was my mistake. Ou pa forget fwa, menm lè se pa mistake ou. Come back to it. And then, that's the way you combat, ou ka konbat maryaj. Imilite se yon bagay ki enpòtan dan le maryaj. Padone se yon bagay ki enpòtan. Bliye se yon bagay ki enpòtan. Epi fidèl, se youn nan kle, nou konnen deja. Si w ka fè bagay sa yo, ou pou viktwa sou le satan. Paske se sèl Bondye ki ka ba w viktwa. Kle, m te kapab di a, pa gen sekrè lè w marye antre nou menm. Fè bagay yo together. Together. E pa lè ou fin fè yon bagay pou lè sa mesye ap konnen pou l ap sezi. Sa ou mete moun nan ap panse. Ou konn lòm frajil. Lòm frajil. E pa lè ou fè yon bagay lè sa dam nan ap konnen li pral kòmanse fè yon ti dout panse. Just fè afè nou klè. Vwala le mo klè, open. Lè w marye ou klè. Nou de a. Paj la fèt pou blanch. Pa ladan okenn ti tak wouj ladan anyen. Li fèt pou blanch, pou tout bagay wè. Pou l ekri sou nwa, plim pou nwa ladan pou yo wè byen sa te ekri a. Sa di ke lè w marye, tout bagay yo sipoze parèt klè. Si w vle, maryaj ou kontinye. Petèt, gen moun ki marye pou gen yon lòt bi ladan l. Si se yon lòt bi ou genyen, ou marye, ou pa t marye avèk moun nan vre pou lontan, ou pa t marye, sa se afè pa w, sa se yon lòt, paske chak moun, lòm gen sipriz lakay li, yo gen lòt estrateji nan may yo. Sa se yon lòt afè. Men si w marye, ou te marye tout bon, ou te vle marye pou vi w, ou sipoze regle bagay yo together. Do things together. Stay together. Stay together. That's the way. That's the key. Stay together. Do things together. Be together. Love together. Pataje ansanm. Share. Humble yourself. Imilye nou youn nan lòt. Kouri vit padone. Kouri vit pa fè kite okenn ti diskisyon san koz releve. So my friends, pran ti konsèy sa yo if you want to. May God bless you. Take care. Bye bye.